Non, pa gen okenn enstalasyon k ap fèt. Enstalasyon ap fèt. Nèg peyi a kontinye ret jan l ye a. Nan wè sa nèg yo pral fè. Pa gen okenn enstalasyon k ap fèt la non. Ok, bon, si pa gen okenn. Kote yo pral enstale moun nan? Nan palè, ki bò yo pral enstale nou? Bon. M pa konnen, men, bon, enben, kòm ou menm ou konnen se ou se pòtpawòl la, kòman sa, kòman nou konprann sa, sa k ap fèt la la a? Ki lekti ou fè sou sitiyasyon caricom an jeneral? Kòmandan. Bon, m eksplike w yon bagay, frè m. Ann ale, ann ale. Se domaj, se domaj kòmsi lè w granmoun ou pa fè wòl ou epi nenpòt timoun manke w dega. On peyi tankou Ayiti, ki gen plis pase 200 konbyen tan depi l endepandan, mezanmi, lòt ti peyi nan Karayib la ki ta dwe ap fè nou lamoral, k ap di nou men kisa pou n fè, men kisa n pa dwe fè. Se paske nou wè ki politisyen vòlè, grangou, moun ki pa wè peyi, ki wè pòch yo sèlman, ki mennen nou nan sa n ye la. Jodi an ki fè moun ka vin deside pou nou. Men gen yon gwoup jenn gason, yon gwoup jenn fanm nan peyi sa, ke yo rele bandi, ke yo rele gang, ke yo bay tout kalite non, ki deside avèk zam oligachi an melanje avèk politisyen tradisyonèl yo pou yo te destabilize gouvènman ki pa an favè yo, pou yo te destabilize lòt komèsan paske yo pa vle gen konkirans. Jodi an la, jenn fanm, jenn gason sa yo chwazi pran zam yo epi pou yo vire vè moun sa yo. E m ba w garanti, caricom pa caricom, pa gen okenn solisyon. Depi l pa solisyon, e pa ayisyèn. Depi e pa tout Ayisyen ki chita sou tab la. Yon solisyon alayisyèn. Nou tout sou tab la nèt. Nou tout di men kisa k ap bon pou peyi an. Nou jete tout kontansye yo, tout sa k te fèt ki mal. Nou chwazi di oke, men kòman n ap repati peyi an. Depi se pa yon gwoup Ayisyen ki sou tab la, ki vin avèk yon desizyon konsa, bagay caricom moun ap pale a. Yon ekip moun kòmsi pran sa k ap pase a, se yon ekip bandi, se yon ekip gang k ap bay pwoblèm. Moun yo pa konn sa k ap gen la. Mwen, chak lè yo pale caricom sa, e bagay sa ki fè Viv Ansanm pi anraje wi. Chak lè yo pale pawòl caricom, pa gen okenn nèg, e nou repete l a plizyè repriz, pa gen okenn nèg ki pral chita nan ti otèl ou. E sa k fè nan jou yo k ap vin la, otèl yo ap peye frè sa yo. Nan jou yo. Ok. Otèl yo ap kòmanse peye frè. Wi. Kòmsi dezòd sa k ap fèt nan peyi an. Ke l te caricom, ke l te moun k ap sitire vagabon nan otèl vin chita, vin fè reyinyon pou negosye mizè pèp la, n ap moutre yo kòmsi se pa jwe n ap jwe avè yo, n ap pase wè yo. Mwen dakò. M 100% dakò. Se pou nou fè si ke otèl yo pa sitire vagabon sa yo nan espas yo. Ou mèt kontinye, kòmandan. E jodi a kòman ou konprann, frè m? Jodi a kòman ou konprann? Kòman ou konprann? On peyi gen yon gwoup moun, on peyi gen yon gwoup moun ladan l, se yo ki deside men kilè pou pèp la nan grangou, se yo ki deside men kilè pou nou desann pri manje, se yo ki deside men kilè n ap moute l. Si yo mande Leta yon bagay, Leta pa ba yo l, yo itilize politisyen vòlè, politisyen tradisyonèl, met moun nan lari, fè manifestasyon, destabilize peyi an, touye moun. Epi jodi a se wè se menm gwoup vòlè sa yo ki sou pouvwa, vòlè tankou André Michel ki pa wont ap mande pou fòs etranje vini. Tout moun konn kòman tout yon pakèt gwoup ame nan peyi a pran nesans. Men jodi a la ou konprann mwen kòm yo viv de sistèm nan yo pa gen pwoblèm e konsa sistèm nan ye li toujou konsa pou nèg sa yo ale ap gen yon lòt gwoup k ap vini. Yow, li pa ka konsa menn. Li pa ka konsa. Jodi a nou menm ki gen zam, zam nan men nou nan katye popilè yo. Nou menm y ap rele bandi, y ap rele gang. Gade, wè frè m. Wi. Lè m di sa, se djòlè n ap fè. Viv ansanm e chofe l ap chofe wi. Ok. Non, men menm ou wè m toujou rele w, m toujou bezwen pale avè w, m toujou pale avèk lòt nèg yo. Bon di w frè m. Viv ansanm, Viv ansanm ap chofe. Wi. Viv ansanm poko kòmsi fè 10 pousan nan batay li a. Viv ansanm poko fè 10 pousan nan batay li a. Nan batay li a. Paske m pa ka konprann yon ekip vagabon, yo tout kalite akò. Akò Montana, akò sesi, pwopozisyon si, pwopozisyon sa. Èske lè w desann nan katye popilè ou vin gade kòman moun ap viv kote m ap pale avè w la? E bon nèg sa pa menm konn sa yo pral fè, yo pa konn sa yo pral dirije. Ala ayisyen an sanwont mesye. Sa, yon ti gwoup nèg chita, y ap kontinye vòlè, y ap kontinye anrichi tèt yo. Nou menm, n ap kontinye goumen kont nèg sa yo. Jiskaske nèg yo rann yo kont, nou tout se Ayisyen. Jiskaske nou wè nou plede repete l. Sa se slogan Viv Ansanm li vin ye. Se swa Ayiti paradi pou nou tout, oubyen n ap fè Ayiti n ap fè l tounen yon lanfè pou tout moun. Bon wè, bon wè, nèg sa yo k dakò pou tèt yo ale la, nan semèn k ap vin la, nou ta dwe mete l lanfè pou yo wi. Pou derespektan wi. Frè m, e si yon moun pa bay tèt li manti, Fò moun nan, si yon moun pa bay tèt li manti, si yon nèg pa machann mikwo, li pa nèg y ap itilize pou kraze tout mouvman pèp ap fè. Fò nèg yo wè kòmsi jan bagay yo ap pase la jodi a, e m pa kwè gen yon nèg la ki gen kòb nan men l pou l santi l konfòtab. Ditou. Pa gen youn la k alèz la. Ditou. Sa k gen kòb nan men yo e 15 mil dola y ap mande y ap peye elikoptè. Fò nou fè l difisil pou yo kite peyi a tou wi. Fò nou fè l difisil pou nèg sa yo kite peyi a. Mwen menm, gen moun k ap di, bon, lè m ap fè entèvyou avè nou, e ke nan kan nou m ye, m pa dwe fè sa. Bon, mwen menm m klè. M klè, m pa nan kan vòlè sa yo. M prefere pale avèk kòmandan Babekyou k ap goumen pou mete nèg sa yo deyò. Donk se sa, se chwa pa m. Mwen se chwa James Cégé, se chwa pa m. Ban m di w pawòl frè m. Ban m di w pawòl frè m. Nèg sa yo viv de sistèm nan. Anpil nan nèg nou tande k ap di sa yo. Yo viv de sistèm nan. Yo pa vle w pale avè m, men y ap toujou kite w pale a André Michel. Yo pa vle w pale avè m. Y ap toujou fè w pale a Marjorie Michel, Rosela Petit-Père. Paske gen jounalis la, Rosela e bòs yo. Gen jounalis la, e Marjorie Michel e bòs yo. Gen jounalis André Michel, moun mwen ki bòs yo. E konsa, lè w ap manyen sistèm nan, jounalis la toujou di, pa pale a bandi, pa pale a gang. Sa André Michel ye. Moun ki gen memwa, moun ki gen memwa ap repete l. Sa Ariel ye. Moun ki gen memwa, ebyen a pa verite yo ap pran lari. E moun ki gen memwa ap sonje ke m te di mwen menm m fè Ti Lapli plis konfyans. Se w gen Viv Ansanm. M te di m gen plis konfyans nan Ti Lapli ke André Michel. M pa la Ti Lapli, m tande jan misye pale, m fè l plis konfyans. Bon, m fè nou menm menm. M fè nou plis konfyans, menm si jounen jodi a tou yo ka repwoche bank k ap kase, biznis k ap kase. Donk kite, sa se nou menm ki pou konn jan n ap jere sa. Bon di Paul, bon di Paul. E pa gen moun k ap vin fè pèp sa tounen mouton. Ok? Donk nan yon sèl pawòl, manifestasyon pasifik, manifestasyon pasifik. Pa gen okenn kote. Pa pran Franse a lè enterè Franse a menase l andyable. Ou pa Ameriken lè enterè l menase l fè dechoukay. Franse a fè dechoukay menm jan a tout moun. Italyen fè dechoukay. Olandè a, depi enterè l menase, gouvènman pa pran responsablite l nan seri de dosye, w ap wè yo met kò yo nan lari. E lè yo met kò yo nan lari, yo vyolan. Pa gen okenn moun ap vin sòt pèp sa yon sèl kesyon bagay manifestasyon pasifik. Sèl mwen menm sa m deplore, wi gen kay ki kase, kay malerèz, sa m deplore l. Men pa gen okenn biznis gran nèg ki dechouke la moun ap vin pale. Yo gen 200 zan ap fè vyolans sou yo, ap fè lejitim vyolans sou yo jodi a. Wi, non mwen menm m pa pral, m pap kritike sa. An verite, e tout moun konnen m nan emisyon m lan, m pa kritike sa paske sa yo fò yo fèt. Men e youn nan bagay, nou konnen te gon goumen la dènyeman antre avèk Simo e ou menm. E moralman kòman sa ye? Eske jan sa n ap tande nan medya an liy yon seri de moun k ap pale yo, eske se sa? Kòman sa ye? Wi, kòman sa te ye? E pa gen okenn operasyon lapolis. Pa gen okenn operasyon lapolis lakay mwen. E moral mwen wo bon fiks. Moral mwen wo. Mwen di yon bagay frè m. Fò nèg isi sispann kite vagabon. Fò nèg isi sispann bay moun manti. Idonto SA. E moun konnen plis sou non Toyota, peye yon wo grade nan lapolis la kòb, ansanm avèk Frantz Elbé ki gen konpayi sekirite l, paske jan yo wè anba Dèlma te a, yo santi m ta pral rive sou yo. Yo peye wo grade sa kòb ke m poko ap site non, ke tout moun, moun ki vle konnen, sonje gen 3 polisye ki te mouri Laboul, yo te koupe tèt yo. E kounye a, antanke jounalis m ap ba nou ti egzèsis la, m ap kite nou al chache moun kiyès, men aprè depi n pa jwenn li m ap site non l. Ok. Non men lage monchè, lage, lage, lage. Non, ou mèt pale, n ap tande w. Wo wo grade. Li te voye 3 polisye Laboul nan fè djòb pou gran nèg. E menm jan an tou, e moun Inotès la, moun Mezon Toyota yo peye yon wo grade nan lapolis kòb ansanm avèk Elbe, vin fè yon swadizan operasyon e Dèlma 6. Yo vin avèk yon pèl, yo kraze baryè a. Tout operasyon se deyò baryè a yo kanpe. Yo fin kraze l, yo kanpe, y ap voye kout bal antre anndan. E pou listwa e pou laverite, ou yon pitit pa gen tande. Lè timoun pa tande granmoun, malè rive w. M toujou di nèg yo, cha yon bout fè l ye pa goumen avè l. Annik pran fant yo, pran koridò yo, epi tann polisye yo desann atè pou wè pou m fè fanmi yo vin kriye nan radyo Karayib. Pou m fè madanm yo ak pitit yo a manman yo kriye. Paske yon polisye pa ka sanwont konsa. Lè nou mouri, 2 mwa aprè, yo koupe chèk nou. 2 mwa aprè, madanm nou, yo drive madanm nou, yo kouche madanm nou pou vye chèk la. Jodi a, y ap goumen kont yon sistèm k ap bon pou nou. Aprè lè nou mouri, y ap pran, Leta ka pran swen pitit nou. Yon sistèm lè w polisye w mouri, pou madanm ou gen yon travay l ap fè, gen yon kote, yon fason pou pitit ou viv. Ou menm w ap, ou vin mande anraje pou gran nèg k ap ba w degouden. Se ke ou se tyoul sistèm nan tou. M pa gen okenn eta dam pou yo kounye an. Nèg yo pran ti polisye sa yo epi pitit, e youn nan pitit mwen yo pa tande m, l al parèt devan cha l al tire kout bal epi misye mouri. Li mouri, nèg yo avanse paske nèg yo konn sa yo fè a tou. Nou te jis anba Dèlma 2. Letan pou n rive Dèlma 6, cha a gentan kraze baryè a, epi piti a gentan pran bal la, l mouri. Yo avanse, yo gentan kouri pran zam nan. E vòlè yo ye, visye yo ye, sa ki enterese yo e zam nan. Yo ta pran kadav la, yo pa pran kadav la. Yo pran zam nan. Epi, nan lasware, lè moun ban m kou, mwen menm ba Jezi lè w ban m kalòt, m ap vire vizaj mwen. Ou pete je m, ou pete yon je m, m ap pete de je w. Si l posib, m ap touye w. Nan lasware, m manyen Toyota, m manyen Toyota nan nanm li. M manyen Toyota nan nanm li. M jwenn de galil zo reken. M jwenn yon M16. M jwenn yon M14. M jwenn yon kantite fizi 12. M jwenn bal. M jwenn 9 milimèt, m jwenn 38. Epi m fè, m met dife anndan l paske yo tiye moun mwen, mwen m riposte avè yo vyolamman. Ok. Ou wè, li kon, ou wè l bon pou pale avè m, paske lè sa a nou enfòme. M ta swete chak aprè yon operasyon, m gen chans pale avè w, pou n ka konnen sa k pase menm.